Zanmi mwen yo, Bondye beni nou. Mwen remèsye nou tout ki te kenbe mwen menm avèk Pat dan lapriyè pandan vwayaj nou o Kongo. Donk nou vini depi yè swa e nou pote remèsiman pastè Marcelo Tunasi avèk tout fanmi l e lèzegliz Konpasyon, ebyen pou fason ke kominote ayisyèn nan, ebyen te sipòte yo nan moman de kriz sa a. Donk aswè a li menm se yon sware espesyal, nou konnen se mèkredi swa. Donk sela ve di sa se sware de konsekrasyon. Donk aswè a nou pral priye kont tout bagay ki divize nou, tout vye atitid ki divize nou nan maryaj nou, nan fanmi nou, nan legliz nou, nan kominote nou, nan peyi nou. Donk nou pral priye ke Bondye fè nou youn. Youn nan maryaj nou, youn nan fanmi nou, youn nan legliz nou, youn nan kominote nou yo, e youn nan nasyon an. Mentnan, parlan de nasyon, aswè a, n ap genyen yon tan de priyè espesyal, ebyen, k ap fèt pou Ayiti nan CCC, nan Brooklyn, New York, Christian Cultural Center. Donk, adrès la se 12020 Flatlands Avenue, 12020 Flatlands Avenue. Donk, nou ankouraje tout moun ki nan New York e dans les environs pou yo kapab patisipe an pèsòn a 7h30. Pou nou menm ki lwen, donk nan Miami, dans d'autres États, oubyen nan lòt peyi, ebyen n ap ankouraje w rejwenn nou an liy pandan ke nou menm nou pral leve peyi Dayiti dans la prière pou ke Bondye fè nou pase nan kriz, ebyen ke nou ye kounya, pou Bondye ede nou pou nou sòti ladan l. Donk n ap tann nou tout aswè a, se yon sèvis de konsekrasyon kote nou pral priye pou nou youn, youn nan maryaj nou, nan fanmi nou, nan legliz nou, nan kominote nou, nan peyi nou, nan nasyon nou, ke Bondye fè l konsa. See you guys tonight. Love you all. Bye bye.